Gen yon ougan ki rete bò lakay mwen, men mouche sispèk gen anpil blòdè k ap kraze madanm ni. Gon lè misye pran pòz òganize yon dans. Pandan dans cho kout bagèt, misye pran pòz li gen lwa. Misye fò wi. Pral gen anpil mò k ap fèt la. Moun yo di poukisa papa? Li di pral gen mò k ap fèt. Yon nèg ki konnen ou konn kouche madanm mwen, parèt vin met ajenou, mande m padon. Gyèt manman w. Lè misye vire tèt li, misye wè nenpòt 50 nèg mete l nan mitan yo met ajenou. Misye di, o! Cheri, ou touye m. Tout moun nan dans lan sezi. Ougan fè, chak nèg ap bay 10 000 dola pou n pa mouri.